Nan 2000, nou pral dekouvri yon talan. Se plis k on talan. Ayiti pral ba nou yon nonm yo rele BIC Tizon Dife, ki pral pèmèt ke nou dekouvri anpil bagay atravè sa k ap pase nan peyi a, kit se nan kilti, kit se nan Leta. Atravè tèks BIC yo pral mete on lòt chapo pou fè nou konprann kòman peyi a ap jere, kòman peyi a ye. BIC, 25 an karyè, 10 albòm. Se yon plezi pou n resevwa l nan DM Show. Bonswa tout moun, BIC sa k ap fèt? Enben, DM, m ap salye w epi m ap salye sitou tout moun ki pa janm rate okazyon pou gade sa w ap pwodui yo, piske se de bagay de kalite ke yo ye. Donk, ou deja di l, 25 an karyè, 10 albòm, nou la jodi a pou nou. Mwen konnen ke moun yo konn anpil bagay de mwen deja, moun k ap byen swiv mwen yo, men gen kèk detay m panse ki vo lapèn ke nou pral pale de yo jodi a. 25 an karyè, se kanmenm demi, kòman m te ka di, On ka syèk. Demi on ka syèk. On ka syèk. On ka syèk. Jan moun yo di l lan, 25 an pa 25 jou. Se di ou kòmanse, ou bati on karyè sou dè wo e dè ba, dè moman fò, dè moman nwa, ke anpil moun k ap jwi mizik ou yo pa konnen. Se pa yon bagay ki fasil. Donk, e sa k fè m pa ka rantre dirèkteman, piske objektif entèvyou a, nou pral pale de ji bilan yon pawolye an, men m pa ka rantre la san ke nou pa travèse de moman sa yo, paske nou pral dekouvri BIC an 2000, men avan, ou te konn fè mizik. Wi, wi, avan m te konn fè mizik. 2000 lan, m pran l kòm yon repè ofisyèl. Ofisyèl. Paske an reyalite, se nan 2000 ke m deside ke m di fanmi m se sa m vle fè. Ok? Donk se dat sa a ke m di m ap fè l. Donk se pou sa, lè m ap pale nan laprès, mwen konsidere 2000. Men efektivman, avan 2000, nou te ti rapè katye, nou te nan ti gwoup E lè sa potko BIC? Non, pa t gen BIC, pa t gen BIC. M raple m ke m te nan yon gwoup ki te rele TLS. Ki te dabò Three Little Stars. Answit, m te gen 2, mwen m plis 2 patnè m, sa fè l te Three Little Stars. Epi gen yon patnè m ki rele Frantz, ki te jwe nan Pè Toma, non atis misye te Frantz. Lè nou vin entegre misye nan gwoup la, li vin pa ka Three Little Stars ankò, li vin Two Little Stars, pou n toujou kenbe TLS la. Donk, se te eksperyans de katye, e m te chanpyon menm nan yon konkou ke Djaye te òganize avèk Master G. E Djaye avèk Master G te òganize yon konkou ki te batize Non à la drogue, oui à l'éducation. Nan konkou sa a, te gen yon bann gran atis de lepòk. Te gen, anfèt, potko gen ORS, men te gen tout nèg yo an endividyèl. E donk, nèg yo, tout nèg sa yo te la alepòk nan konkou a. Epi mwen menm, avèk gwoup mwen ki te rele TLS, m ta pral chanpyon. E Djaye, anfèt, Master G ta pral fè nou anrejistre mizik sa a nan Tropic FM. Men la, m ap pale w bagay w ap fè an kachèt, bagay ou pa vle ke paran w konnen. Konprann? Men, of course, pou m tounen avèk kesyon an, talan te toujou la, anvi a te toujou la, pasyon an te toujou la. Men se an 2000 ofisyèlman ke m di, you know what, m ap lanse m nan karyè mizikal la avèk Flex, e se pou sa jodi a nou di sa fè nou 25 an n ap milite. Ji bilan yon pawolye. Se dizyèm albòm de karyè BIC. Wi. Pandan 25 an, w ap fè moun yo konprann reyalite ke n ap viv nan sosyete a. Youn nan kesyon m poze tèt mwen, men a chak albòm BIC pwodui, ou te reponn li la a, men se jis pou m raple moun yo, pwosesis dekriti yon atis se pa yon bagay kòmsi ki fasil. Ou sot di sa talè a la. Paske a chak albòm, ou pa dwe repwodui menm bagay la. E pou sòti de premye albòm a 10 albòm, fòk ou vrèman gon resous. Paske mo yo, e lirik yo, se yon kote ou pwize yo, e kote yo pwize a se la a. Se nan sèvo a se li. Donk, lè w pral, lè w rive avèk dizyèm albòm nan, piske w sot soti an Ete an Ivè a, ki te fè gwo siksè, epi lè w pral pran desizyon pou fè dizyèm albòm nan, ou soti yon albòm an 2023, e an 2025, ou soti yon lòt ankò. Jiska prezan, misyon soti yon albòm chak 2 zan, se yon gwo challenge. M pa konn pou konbyen tan w ap kenbe l, men se yon gwo gwo challenge. Lè w pran desizyon pou fè albòm sa a, BIC, Ji bilan yon pawolye. Kisa w di tèt ou? Dabò, avan nou antre nan plis detay sou albòm sa. Kisa w di tèt ou? M pral fè dizyèm albòm mwen, m pral fè m 25 an, e w pa gen chwa, fè yon bagay ki diferan de tout sa w fè deja yo. Mentnan, se te kisa challenge lan te ye pou ou? 25 an karyè, li klè ke se pa yon bagay ou ka kite pase inapèsi. Yeah. Daprè mwen menm, si mwen te gen yon albòm an 2024, m t ap oblije fè yon lòt albòm an 2025. Paske se pa yon dat ke w ka kite pase, se yon ka syèk kanmenm. Yeah, se yon ka syèk, sa vle di anpil. Men erezman, dènye albòm mwen an dat mwen li te gentan gen 2 zan, donk mwen toujou rete nan lojik mwen an. Mentnan, m di ok, fò m fè yon albòm pou 25 an karyè m. Kisa albòm sa pral gen, kijan l ap rele, kisa m pral trete ladan l. Ankò challenge an k tounen. Yeah, yeah. Sa te pran yon tan pou m chita, pou m reflechi. M reyalize antretan, nou nan yon sosyete, yon sosyete, eskize mwen, kote ke se pa leta non k ap deside plas chak moun. Se chak atis k ap di, men kote m ye. Mwen m se prezidan, mwen m se king, mwen m se papa, mwen m se wa, mwen m se pitit, mwen m se bòpè, mwen m se minis. M di tèt mwen, kisa mwen m ye mwen menm? Ou konprann? Paske toujou gen yon deba sou entènèt la, kisa BIC? BIC se slamè, se chantè, se rapè. Non monchè, BIC pa rapè, non monchè. Sa vle di ke se tout yon deba. E mwen menm mwen di, nan tou sa, kisa m ye? M di, you know what? M se sa m te toujou ye a, m se yon pawolye. Paske lè ou di yon moun se yon rapè, ou tou limite l tou. Paske sa k fè nèg yo te konn yon rapè yo tonbe chante. Ya. Ou konprann? E kòmsi. Vwala. Mwen menm, mwen se yon vèsatil. Ou di sa nan. Se spaghetti nan soup la. Sa vle di si jodi a la lide m di m fè yon reggae, m pwouve l deja m fè l. Lide m di m fè yon dancehall, m leve m fè wow. Lide m di m fè yon reggaeton, m fè viva la vida. Viva la vida. Fè sa. Lide m di m fè yon klasik, m fè Pòtoprens. Ki pa gen anyen pou wè avèk wow. Yeah. Yon moun ki te wè m t ap chante wow, li pa ta ka konprann ke m ka fè Pòtoprens. Èske w te konprann? Yeah, yeah, yeah. M se yon vèsatil, men anplis de sa, m se yon pawolye. Mentnan, Yeah. m di apre 10 an, m ka pèmèt tèt mwen sa a. Pou tout fanatik ki bezwen, fanatik pa m ki bezwen konnen, oubyen lòt moun ki bezwen konnen kisa m ye, kijan m vann, kijan m wè tèt mwen. Yeah, yeah. M se yon pawolye. Mentnan, m di, men si m se yon pawolye, se sou sa m pral jwe. M ap fè yon albòm pou 25 an m nan, albòm nan ap rele apre refleksyon, men nan, se pa toutswit tit la vini. Jibilan yon pawolye. E challenge lan nan albòm sa a, se te, si m di m se yon pawolye, kisa k fè sa? Fòk tèks yon moun k ap tande tèks yo di, a wè, sa se yon pawolye. Men challenge mwen te gen. Ebyen, ou pral rann kont ke sou albòm Jibilan yon pawolye a, se volontèman m kòmanse l avèk yon tit tankou Chè de poul, paske mwen toujou vle rete atache ak kilti ayisyèn nan nan mizik mwen yo. Ak angajman w. Ak angajman m. E Chè de poul se yon fason pou m esplike timoun jodi yo ki kwè ke se etranje ap pral montre yo kijan pou yo byen manje. Nou te deja gen kilti byen manje a. Yon tas kafe. Nan maten, men sa n te konn manje. Vè midi, men sa n manje. Leswa, men sa n manje. E granparan nou yo, matant nou yo, yo te gen 80, 90 an, y ap mouri an sante. Lè m di an sante, se yo pa t tounen legim. Nèg la gen 85 an, wou sou do l, li pral nan jaden. Donk, si l te bay rezilta sa a, se ke gon bagay ki te mache ki te bon ladan l. Donk, jodi a, reyalite lavi ka fè ke se pennke ke nou jwenn pou nou manje, paske nou derasine de kote nou te dwe ye, mwen konprann tout sa, men pou moun ke sa enterese, lè yon blan ap pale m de manje biyo, m di de kisa w ap pale m? Se konsa nou leve, paske bannann nou konn manje, se nan jaden nou pran l. Se koupe kole. Donk, afè, lè yon blan ap pale m de manje biyo, jodi a m pa konn de kisa l ap pale, paske se konsa mwen m leve. Donk, chè de poul, epi se te kilti ke, menm si manman w fè tout semèn nan li pa gen kòb pou l ba w manje, dimanch w ap manje poul. Dimanch l ap tiye poul kanmenm. W ap manje poul, l ap gen ti salad ladan l, l ap gen bèt wouj ladan l, menm si se pou sèlman dimanch. Donk, m kòmanse l konsa, chè de poul. Apre chè de poul, pou m rete avèk angajman m, fè yon tèks ki rele Leta fas a Ayiti. M poko vle w antre la. Nou poko antre la. M poko vle w antre la. M dakò. Paske m gen anpil detay pou n al manyen nan sa. Ok. Piske pwosesis albòm nan kòmanse, men apati de kèl moman ou pral deside se tit sa pou bay albòm nan, Jibilan, yon pawolye. M rele Loudana, m rele Jean Hugues, m di yo, fò n gen tit pou albòm nan. An pasan, se Mana ki te jwenn tit Biksyonè a an 2019. Se Mana ki te di, Bik, m jwenn yon bagay. M di, sa l ye? Albòm ou pral fè a, degaje w, men se Biksyonè pou l rele. Sa se Mana ki te jwenn. Donk, ane sa m rele yo ankò, m di yo, nou wè non, m pa konnen, fò n fè albòm. Donk, nou te gen plizyè pwopozisyon, Hugues bay pa l, Mana bay pa l. Epi yon swa, m kouche, albòm nan ap rele Jibilan yon pawoli. Poukisa jibilan? M vle ba moun enpresyon ke Big fè jibile l. A e dènye albòm Big. Paske fò m di w, chak albòm soti, moun yo di m pa ka fè ankò. Chak albòm soti, Ayisyen toujou di, a, m pa kwè gen pawòl ankò. Se toujou konsa depi m soti yon albòm. Donk, yo pa kwè gen pawòl ankò. Di bon m jwe avè yo. Premye albòm nan, Jibilan, yon pawòl. M vin fè jibilan. M vin fè jibile m. Se tankou yon nèg ki vin fè jibile l. Men trik la se ke, se pa jibile l ye. Se yon ji m fè, m pran tèks mwen, m pran 25 an m blende l. Se yon ji de yon bilan. Se bilan m sou 25 an ke m blende m fè yon ji. Avè l. Donk jibilan. Men ki kote m ye? Jibilan, vwala. Jibilan se ke sou 25 an m, men tout sa k regle. Men kote m soti, se pou sa gen anpil remèsiman, gen anpil rekonesans nan albòm sa. Gen anpil non k ap site. Gen de non mwen site nan albòm sa, m gen enpresyon menm moun sa bliye si l te fè yon avantaj. Gen de moun, pa egzanp, lè w pran Paul Henri Atis. Paul Henri Atis, bon, li p ap bliye, men, e Tonbe, Tonbe m di a, se yon basis ke m te gen. Misye gen istwa ke m pa ka rakonte la, se de bagay entèn djaz la. Men Tonbe m gen enpresyon Tonbe, si l ap tande, li di, o, pa byen si sonje m te basis li. Donk, w ap wè Tikè Magazin, m mansyone Tikè Magazin. Paske a lepòk, lè ou te gen yon rekonesans Tikè Magazin, li te vle di yon bagay. Li te vle di anpil bagay. Avèk le tan, gen ti derapaj. Ok, men Tikè Magazin te gen yon epòk, si w pa t fè yon paj kouvèti Tikè Magazin. Wè, se vre. Donk, sa vle di se de moun ki Se te pi gwo platfòm ki te ede m jwenn vizibilite. Donk, Jibilan yon pawolye, ou pa ka pa jwenn non John Mogène. John Mogène se 25 an d'amitye, 25 an de kolaborasyon. Dèfwa gen de pwojè m gen John pa travay sou li, men sa pa kase amitye nou. Donk, Jibilan yon pawolye, se te montre jèn nan, kèlkeswa sa ou ye jodi a, kèlkeswa gwosè pyebwa ou vin ye a, gen yon gwoup moun ki te wouze pyebwa sa a. Gen moun ki kontribye nan sa w ye e fò w pa janm bliye sa. Jodi a, m pa gen yon atis ki te kolabore avèk mwen 25 an ki enmi m. Lavi mete nou chak yon kote, ou kapab wè kèlkeswa nan domèn moun nan ale a, BIC la pou li, li la pou mwen. Donk se yon siy ke se pa vre ke sosyete a ka fè n tounen bèt. Pou nou atis fò nou bèt, fò nou bliye manman n, fò n bliye papa n, fò n bliye bon zanmi nou, fò nou mande anraje, fò n gon enmi. M fè 25 karyè san m pa gon enmi. Yo te vle mete Belo anfas BIC. M di non. Donk, pou tout moun ki kwè ke pou m fè yon karyè fò m gon moun m ap choute sou li a, BIC montre w ke se pa vre. M gen 25 an san choute sou pèsonn. San polemik. Wè, wè, se vre. Donk, li egziste, a pa m fè l. Ou konprann? Donk, Jibilan yo pawolye, se sa, se retrase pakou m pandan 25 an, men kontinye enspire jèn ki vle antre nan mizik jodi yo. Ou pa vle m ale vit, men yon lèt pou ti jèn, pou mwen menm, se youn nan pi bèl tèks ke m ekri nan karyè m. M panse, si m te fèmen karyè m san yon tèks konsa, m t ap manke yon bagay. Lè m byen gade. Tèks sa a, li pa sèlman, mwen m wè l sou yon lòt ang, ki yon ti pe pli laj, e kòm ou tou antre ladan l, n ap tou antre ladan l, li pa sèlman pou jèn k ap fè mizik. Li pou kèlkeswa jèn ki nan tout domèn. E souvan lè w di jèn, ou byen eksplike l nan mizik lan. Ti jèn, se pa paske mwen vle minimize w, men se paske jodi an, mwen rele w ti jèn, men demen se ou ki pral rele lòt jenerasyon k ap vini ti jèn. Se yon pwosesis de jenerasyon an jenerasyon. Men, youn, sa ki pi enpòtan ladan l, se ke ou vle fè moun yo konprann ke kèlkeswa sa w ap fè a, se ou menm pou ki pran l, ba l yon direksyon. E si w pa ba l yon direksyon, gen moun k ap pran l, k ap ba l direksyon pou ou. E souvan moun k ap ba l direksyon pou ou a, y ap pran sa yo bezwen an. Wi. Epi apre sa, yo jete rès la. E le pire, sa k pi malere nan tout sa, se ke tout sa w te fè ki bon, sosyete a riske bliye yo. Ann ta di ou fè 15 bon, 2 pa bon. M ba w garanti sa. Se 2 pa bon an lè w mouri oubyen lè w pa kapab ankò, se li. Yo pral sèvi kont ou. Donk se pou sa chak aksyon w ap poze Chak mo w ap di, chak liy w ap ekri nan yon tèks. Di tèt ou ke si m popilè jodi a, 10 an apre pral gon lòt jèn ki pral vini. M p ap popilè ankò, men kisa m ap kite? Kisa y ap retni de mwen? Se challenge an sa. BIC fè 25 an, ou ka toujou pa fanatik BIC. Ou pa ka pa tande mizik BIC. Bon, m p ap menm di w gen dwa pa tande l, ou gen dwa chwazi pa tande l. Men, fò w mechan anpil pou w moute sou entènèt la pou w di, pou w ap asosye m ak yon ti vagabon, yon ti vandu. Èske w gen de kalifikatif, fò w vrèman mechan, fò w gen yon gwo bagay, yon gwo hèn pou w antre ladan l. Ou ka di BIC te dwe pi popilè, ou ka di BIC, peyi a pa resevwa sa l fè a jis valè l. Men sa se pa fòt BIC. Èske w konprann? Men BIC rete koyeran. Vwala. E l kenbe liy li. Leta vs Ayiti. Wi. E andan mizik sa, men, ou konn kisa m renmen nan atravè tèks ou yo? Ou fè, gen plizyè lòt mizik pa egzanp ki pale de leta deja. Men vèsyon sa a li konplètman diferan. Donk ou ale nan yon lòt ang konplètman avè l. Wi. Men se jan w pral, se jan w dekri leta avèk peyi an. E reyalite an se ke si nou te gen yon leta vrèman, ann di yon moun oubyen yon leta ki te vrèman di ok, ban m pran yon ti kras responsabilite, sa n ap viv Ayiti la, nou pa t ap viv yo. E m gen enpresyon nèg yo pa janm tande lè moun pale. Yo pa janm tande anyen. Yo fè kòmsi sa ki bon pou yo a, men pa sa ki bon pou pèp la. So, lè w ap fè mizik sa a, BIC, kisa w di tèt ou? Paske ladann, fò m di w sa, tout moun jwenn. Medya a pase pran medya a. Donk, lè w ap fè, lè w ap ekri tèks sa a dabò, kisa w di tèt ou? Pwosesis lan. Ok. Kalkil la l senp pou mwen. Odela de tout hèn ke nou genyen kont chèf bandi yo, pa rapò a sa y ap fè nou viv. Se pa yon hèn grati, gratis. Se pa bandi yo nou pa rayi yo e paske n mechan. Nou rayi yo, nou pa vle wè yo paske yo fè nou soufri. Ok, sa ke nou klè sou li. Mentnan, odela de hèn sa ke nou fin gen pou bandi yo, m al pi lwen. Mentnan, kiyès ki ban m bandi yo? Paske anpil fwa, nou fokis sou sa k parèt pi evidan an. Paske nou parese nan lespri nou. Men, m di tèt mwen, si nèg la di m li pa janm vwayaje, li pa di mwen konsyan vre ke l pa ka pase èpòt, li pa ka ale Etazini, li pa ka. E ke m reyalize li toujou gen plis minisyon ke fòs legal nou ki se polis nasyonal la. Kote l jwenn yo? Sa vle di ke, antouka, li pa vwayaje. Gen yon èd. Moun sa k ap fè sa, kiyès li ye? Kounye a, se Leta ki te gen responsablite pou bare pò yo, pou kontwole antre yo. Kèlkeswa eksplikasyon ke w ban mwen, sa m retni, se ke kòm Leta, ou tounen yon paswa. Donk, osi byen ke m ap kritike chèf bandi ki anpeche m ret nan peyi m yo, men m p ap bliye ke vrè batay la, se yon batay Leta kont Ayiti. Se Leta k pa vle Ayiti, se pa chèf bandi yo. Nan tout peyi di mond gen chèf bandi. Ou panse se Ayiti ki gen chèf bandi? 10 moun sa yo ap site non yo ba ou, ou panse kòmsi se yo menm ki pi ekstraòdinè dan le mond? Peyi kote k ap gen bandi, k ap gen kamikaz, ou panse nou? Non. Men gen yon Leta ki di, you know what? M ap kontwole sa pou m kontwole. Donk, Leta fas Ayiti, se pou m di moun yo, wi bandi yo fè nou mal. Chèf bandi yo, sa nou rele gang yo. Men, pi gwo moun ki fè nou mal la, se Leta li ye. Se sa mizik sa di. Se sa fè m di se Leta ki kont Ayiti. Evantyèlman, m pase pran kèk animatè, eksetera, paske nou konnen gen deriv. E deriv la al nan tout domèn. E gen deriv nan medsin, gen medsen k ap fè deriv, gen avoka k ap fè deriv, menm jan gen animatè k ap fè deriv, gen chantè k ap fè deriv. E sitou, a lè entènèt la, se kounye a gen deriv nan sektè medyatik la. Donk, vwala. Donk, Leta Ayiti, se fason pa m pou m di Leta, mwen menm, mwen di, se ou k fas Ayiti. Kounye a la, pwouve m le kontrè. Demanti m. On sèl jan pou demanti m, montre m ke antan ke Leta, ou kontwole sa pou kontwole. Montre ke tout moun ka viv byen nan peyi a. Montre ke ou kontwole tout sa pou kontwole. Se tout sa n bezwen. Ou konprann? Gen moun la, sèl bagay li bezwen jodi a la, se kapab soti al lavil la, al chache lavi pou pitit li. Li pa t menm mande Leta èd. An Ayiti, nou pa mande Leta anyen non. Anyen ditou. M ap ba w egzanp senp. Tan pou nou mande. Menm si n te mande, Leta pa t ap bay. Tan pou nou mande l kouran, men sa nou fè. 1, nou pran kontè a. Sa se l ofri nou li, nou pran l. Nou peye pou kontè ke l p ap bay kouran. Nou di pa grav. N achte yon pano solè. Non, non, n achte yon jeneratris. Jeneratris la, lè leta pa ban n kouran, n al achte gaz. Ou wè n pa anmède leta, n achte gaz, nou met nan jeneratris nou. Lè n pa gen kòb, nou wè ke n ap boule twòp kòb nan jeneratris, nou pa al anmède leta non, n achte yon pano solè, nou mete l sou tèt kay la. Nou di, lè gen solèy, solèy la ap alimante batri yo, batri yo ap ban n kouran san leta. Sa vle di nou pa mande leta anyen. Nou pa anmègde leta. Men jodi a, leta pa pèmèt nou soti al achte ni pano solè la, ni gaz la, ni batri a. Ni batri a. Nou gen kòb la wi. Nou pa ka al bay tèt nou sa leta te dwe ba nou. Donk leta fas a Ayiti, se sa li ye. Se yon leta k ap jwe yon match, nan match la gen 2 kan. Leta yon bò, Ayiti lòt bò a. Adrienne, èske se yon fason pou fè yon omaj avèk sa Tropicana? Sa Tropicana reprezante, sa Tropicana fè pou nou nan kilti a? Se lè 2. Se wi, Tropicana se yon referans e ke paske m gen 25 an, mwen wè jan l difisil pou m fè 25 an. E Tropicana gen plis ke 50 an. Konprann? Se yon kalkil senp. Si m fè 25 avèk tout difikilte sa m wè sa m ap viv, men Tropicana men. Sa vle di se de moun ki dwe kouwone. M di, enben, m ap chache yon èv Tropicana pou m readapte. Mentnan, poukisa se Adrienne? Li te ka nenpòt lòt. Li te ka nenpòt lòt. Li Adrienne, e an pasan fò m big up, kòman misye rele? Mike Music. Mike Beat. Antouka, kredi a nan videyo, n ap wè. Poukisa se Adrienne? Se paske m ap gade paralèl ki genyen ant sa lanmou te ye nan epòk nou te pi jèn e sa lanmou ye jodi a. Mwen di, m pa la pou m di sa te pi bon oubyen sa pa t bon. Mwen la pou m fè jèn yo konprann ke men kòman yon nèg te konn koze a fi alepòk, men sa k te reprezante valè pou yon fi. Men sa yon nèg t ap chache ka yon fi alepòk. Ok? Alepòk, fi a te anvi santi ke w se yon entèlektyèl. Li te anvi santi ke si w ekri l yon lèt, li pa pral al chache yon plim wouj pou l korije l 20 fot pou l retounen l ba ou. Donk, se sa n te gen kòm valè. Ok. Se te jwenn fi a, bat pou antre nan kay paran fi a, al konvenk paran fi a, se te yon mòd de vi. E ke jodi a, men kòman l ye. San pa gen entansyon pou m di, sa a pa bon. Se yon konsta. Mwen mete m kòm nan mizik sa m son nèg ki aje, ki ap viv, ki viv tou lè 2 jenerasyon yo, ki ap koze a yon demwazèl ki pa nan jenerasyon m, ki rele Adrienne, e ki ap fini pa rann kont ke menm mwen menm mwen pèdi. Paske yon lè m di Adrienne, ok, kisa m dwe fè mwen menm pou m gen yon, èske fò m trè popilè sou TikTok? Oubyen èske fò m yon nèg kiltive? Se kesyon m ap poze. Paske jodi a nenpòt nèg ki nan senkantèn ni, nan swasantèn ni, si l al abòde yon timoun 25, 30 an, of course l ap santi gen sa yo rele generation gap. Gen yon twou. Donk se te fason pa m pou m, pa pou m kritike, pou m di jèn jodi yo pa bon, ou e jèn avan yo ki te bon, men pou m di men kote n te ye, men kote n ye jodi a, se a nou de voir. Fè konparezon nou epi wè, si nou santi nou bon, gaz kole, si n bezwen ajiste, ke nou ajiste. Ou pa t konnen m, ou pa t konnen si m te pwofesè anglè. Wi. Ou pa t konnen m premye fwa m vwayaje. Donk, mizik sa, pou mwen menm, se byografi BIC sou albòm nan. Donk, kèlkeswa moun ki vle konnen vrèman pakou BIC, kote BIC sòti pou l rive la, mizik sa se sa l vle di. Ou pa t konnen m. Men, m vle w, paske mwen menm, gen bagay m pa t konnen. Tande. M pa t konnen si premye fwa m moute avyon, se te yon djòb ou t al fè. Monchè, mizik sa, m pa t konnen si w te pwofesè. M ta renmen w pale de li. Vwala, se pa pou pakou m ke m fè l. Pakou mizikal mwen, moun yo konnen l. Moun yo konnen m te antre nan Flex. Moun yo konnen tout sa m sot di la deja. Moun k ap swiv BIC de fason asidi yo konnen l. M pa t konnen, se sa tit la di, m te vle fè yon mizik pou m di bagay ke ou pa konnen. Ou pa konnen. E nan bagay moun yo pa t konnen efektivman, ke premye jou m monte yon avyon, se netwaye m t al netwaye l. Se pa pou m te vwayaje. M fini etid mwen 96. Apre sa m antre nan inivèsite pou entèpretaya bileng nan, dabò nan INUCA, answit Kiskeya, m pa t rete nan INUCA, m al Kiskeya. Men pou m te peye Kiskeya, m te pran yon djòb èpòt. Djòb èpòt la se kisa, menm jan w wè lè w ap vwayaje gen nèg ki la pou ranje malèt yo, gen nèg ki la pou chak fwa yon avyon ateri, fòk gon ekip k al clean avyon an, mete l pwòp pou pwochen vòl la. Ebyen premye jou yo di m yo seleksyone m nan nèg ki pral pwòpte avyon sa, m pa ka dòmi. Tèlman w kontan. Oh! Yo fè w konnen demen se ou k pral pliye ti sèvyèt. M pa ka dòmi monchè, m pral monte avyon. Lè m monte avyon sa, m pran plis tan pou m gade avyon ke m fè travay mwen wi. E gon kote m veye, m veye m gade, m gentan fè yon chita epi chita m chita de twa segonn epi m imajine mwen menm k ap vwayaje wi. Sa moun yo pa konnen. Èske w byen konprann? Donk, m te vle pataje sa ak moun yo. Bon, gen ra moun ki te konnen m te pwofesè anglè paske elèv mwen yo, ke m te konn fè kou pou yo, m te Mwen pa t konnen, se nan mizik sa m konnen. Men, mwen menm, mwen fè prèske 8 an ap anseye anglè. Anglè klasik e anglè komèsyal. Nan yon bann lekòl ann Ayiti. Sa l te bon pou moun yo konnen paske m pa yon, paske anpil fwa nan tèt moun yo, yon atis, se yon nèg, paske li rive yon kote, li pa ka kontinye lekòl epi l di m atis. Non, li pa toujou vrè. Plen nèg ki, yo fè etid apre sa, yo renmen mizik yo vin ladan l. Kijan m jwe gita, m te vle moun yo konnen se yon kouzen m ki rele Serge, ki montre m fè de kout gita yon lè. E kòm Serge vivan toujou, menm Serge m sipoze ke l ap sezi tande sa, paske gen lè menm Serge bliye si l te montre m kèk kout gita. Ou konprann? Donk premye fwa m vwayaje se an 2001, nan yon festival Sen Maten, ke Flex te jwe. Donk, se de bagay, non sèlman pou m pataje a sa nou pa konnen, men pou m montre jèn nan. Reyisit pa rezime a kantite moun k ap aplodi w sou entènèt. Se pa sa reyisit ye. Fò n fè diferans lan ant yon moun ki trè popilè, ki se byen, lefè ke w ka popilè se yon bèl bagay, se yon gwo bagay pou popilè. Pa tout moun ki vin sou latè ka popilè. So chapo pou tout moun ki popilè, li pa fasil. Men, pa gen anyen ki di ke reyisit ou se lè w popilè w reyisi. Ou ka reyisi nan yon bagay ke w renmen depi w fè l byen, depi w santi ou menm li ba w satisfaksyon. Donk ou pa t konnen se ide a sa. Nan ou pa t konnen, e m swete ke vrèman moun yo jwenn de bagay ke yo pa t konnen. M ap raple nou, albòm Jibilan yon pawolye disponib sou tout platfòm streaming yo. E sou YouTube, w ap jwenn, si w poko tande albòm Jibilan yon pawolye a, m panse li vrèman enteresan pou w fè sa. E si w bezwen konn tout sa k ap pase de BIC, Tizon Dife, ou kapab konekte sou tout platfòm yo, BIC disponib sou Tout kote nèt, Instagram, TikTok, Facebook, tout kote, e la w ap jwenn tout sa k ap pase, tout sa k ap vini. Deja, albòm sa a, BIC poko anonse sa k ap vini pou li, se si ke m konnen BIC toujou genyen, chak albòm ki sòti, li toujou genyen yon bagay espesyal pou chak albòm. Donk, fò w swiv BIC epi fò w stream albòm sa a. BIC, m pa t vle pran mizik yo an nòt, mwen menm m fè chwa yo. E m ap pran, m pa ka pase sou sa san ke m pa ale sou Vèsatil. Vèsatil. Vèsatil, se sa l ye. Men se sa l ye, e ou ekri mizik lan e ou ba l tit lan non Vèsatil. Lè m di se sa l ye, paske lè w di vèsatil, se BIC. Donk, se kèlkeswa fòma, BIC se yon likid, nenpòt ti resipyan ou mete l lan, li pran fòm nan. Donk, se sa l ye. Men lè w chwazi fè yon tèks konsa sou albòm nan, kisa w vle di? Wi. Anfèt, ou gen yon mesaj ke w vle fè pase. Klè. Piske nou konnen l deja. Nou konnen l deja. Poukisa m fè l? Paske nou konnen l. M toutafè dakò avèk ou. 1, menm jan avèk tout moun sou latè, imen ke nou ye, se ti kote m fè djòlè pou tèt mwen. Yeah. Se premye entansyon m, se fè yon ego trip. Fè yon djòlè, pèmèt tèt mwen ke m ka fè djòlè pou tèt mwen. Yeah. Lè ke m deja konnen pèsonn p ap fè l pou mwen. Yeah, yeah. Premye ide a, m pa mal fè yon ti djòlè. Mentnan, dèyè djòlè a gen yon defi. Se pa yon djòlè gratis. Yeah, yeah. Se pa yon nèg k ap fè yon djòlè men ki pa vo djòlè a. Lè w vèsatil, tankou m. Ou pwouve l deja. Gen de jou ou leve, ou deside chante reggae. Lè w vèsatil, ou ka featuring sou dancehall, konpa ou raga. Lè w vèsatil, ou ka pran gita w, ou kraze ou chante. Lè w vèsatil, ou ka pran mikwo w, ou kanpe ou rape. Sa se mwen. Kounya, sa se 1, se ti kote djòlè m ap fè a, men 2, letan pwouve l. Paske si w pran yon mizik tankou Pa kale kò sou mwen, ke Pedro Force envite m, ou wè jan m pase sou li. Si w pran yon mizik tankou Lanmou avèg de Kadans ke m ekri. Si w pran Nou pa moun ankò ke m kolabore avèk Kay. Kay. Ok? Richard Cavé. Richard Cavé. Donk, se de bagay ki pwouve ke, kèlkeswa kote ou mete m chita, m ap chita. E m ap byen chita, m p ap ridikil. Pa gen anpil moun ki ka fè sa. Nou gen de gran chantè konpa nan peyi a, salye yo. Nou gen de gran rapè nan peyi a, nou salye yo. Nou gen de gran pawoli nan peyi a, m salye yo, men se pa tout moun ki ka tout chèz ou lonje ba li l chita. Donk vèsatil, se sa. Se pa on pawòl mwen sèlman di, 25 an pwouve l. Tande, se mwen menm ki fè Pòtoprens lan, ki ekri Pòtoprens. Men se menm mwen menm ki te fè Wo la. Se mwen menm ki fè Viva la Vida a. Se mwen menm ki fè kanaval wouj kou chabon an. M nan tout sòs. Èske nou konprann? M nan tout sòs. E lè w al gade tout sa m plase nan sa yo, yo vo lapèn pou yo te fèt. Ou konprann? Donk, wi m s on vèsatil, e wi m s on pawolye. M vle di tout moun, m gen respè pou tout talan ke Ayiti gen. Men lè w ap mache atò, jwenn yon plim li gen mèt. Èske nou konprann? Donk vèsatil se ti kote pou m tchuip ak tèt mwen, men efektivman se yon kote m di moun yo, m konsène sa. Men paske nan sajès nou nou menm, nou pa plede ap pale de tèt nou. Paske n te toujou panse gen yon klas moun ki la pou fè sa nan sosyete a, chak moun te gen plas yo. Men lè nou fini pa reyalize ke lekòl sa chak moun ap met kanè pou tèt. E chak moun ki fè kanè pa yo wi. Yo bay tèt yo. Nou leve ke jodi a nan biyoloji, m fè 16 sou 20, men epi m siyen kanè a, epi m di men kanè m. Lè w vin rann kont de sa, ou fè kanè pa w, men sof ke gen nèg ki fè kanè yo a de fason endesant. Y ap met de nòt ke tout moun konnen yo pa ka fè. Men si BIC di w li vèsatil, m pa kwè se yon nouvèl li ba w. Li sèlman raple w pou w pa bliye oubyen si w te gen dout, konnen ke wi m se yon pawolye epi m se yon vèsatil. E menm jan m te reponn ou talè a, mwen menm mwen konnen deja ou se yon vèsatil. E sa fè m te bezwen tande pou ki rezon ou ekri l ankò. M konnen angajman ke w genyen pa janm detache avè w kòm atis. E atis angaje ke BIC ye a, ki pral chèche reyalite a ke n ap viv nan peyi a pou l pote l ba nou, pou l di nou, fòk nou jere sa. Mentnan, albòm nan soti, kòman ou konsevwa pote pwojè sa ale? Piske m konnen chak ane, ou toujou gon toune k fèt an Ayiti, an ivè. Mwen di sa, piske m konnen sa. E kòman pwojè sa ap ye, e an tèm de toune pou pwojè sa, pou Jibilan yon pawolye a? Lè m pale de ant isi avèk Ayiti, an Ewop, tout kote. Paske m konnen chak ane, ou sitou Ayiti, ou toujou gon toune ki fèt an ivè, espesyalman pou Ayiti, an desanm, pa egzanp. Jibilan yon pawolye, se avan tou yon responsablite. Sètadi, menm si yon moun ta di m, m p ap gen ankenn kontra, m p ap gon toune, mwen t ap toujou fè Jibilan yon pawolye. Pa bliye m di w, se yon albòm ki fèt pou make 25 ane egzistans mwen kòm atis. A la baz. Ki vle di anpil bagay pou ou. Wi. Donk, avèk ou san kontra, m t ap toujou fè l. Kounye a, il arrive ke efektivman, apre albòm yo, nou toujou kòm atis, se nòmal ke n al chache rantabilite avèk nou. Il arrive ke antretan, gen yon bann bagay ki rive ki pa nan avantaj nou, nou kòm atis, atis ayisyen, kèlkeswa kote li ye a. Nou menm, nou vwayaje avèk 2 tip de viza kòm atis. Nou gen viza touris, nou gen lòt viza yo rele P2. Sa w konn tande ke kouramman moun yo ap rele petisyon. Viza petisyon se yon viza travay ki ba w dwa al travay. Ebyen, depi an jiyè, gouvènman ameriken an deside ke, paske petisyon ba w li pou 1 an. Chak 1 an, fòk ou al renouvle viza travay ou. Se konsa li ye. Gouvènman ameriken an deside, gon lis de peyi, 4 ou 5 peyi, e Ayiti ladan l, depi se moun sa yo ki vini, vin chache yon viza travay, pa ba yo l. Donk, mwen tonbe nan kad moun ke yo pa renouvle petisyon travay li, paske mwen gon paspò ayisyen. Èske ou byen konprann? Donk, vin fè ke pwojè n te gen sou Etazini, efektivman te gen anpil demann nan inivèsite yo. Nou te anonse l nan debi ane a. Ebyen, n te vin pa ka fè toune sa de fason konplèt, paske antretan, viza petisyon m fini, m still gen viza touris mwen. M ka al Etazini jan m vle, men nan pou yon travayè, m pa kapab. E donk, kòm mwen m se yon nèg ki toujou afè m reglo, mwen ekri tout inivèsite yo, m eksplike yo, vwala, nou pa kab finalize toune e nou te pwomèt yo a, akoz de sa. Sa se pou Etazini. Pou Ayiti, nou gen prèske 2 zan la depi èpòt nou fèmen. Sètadi, sètadi, ant lanvi, anvi ou genyen pou ale Kiskeya, pou ale Syanzimèn, pou ale tout kote. Nou gen anpil demann pou Ayiti. Jisteman, ant anvi nou genyen an ak sa reyalite a ye a, nou p ap bay tèt nou manti. Se sèlman anvi a nou ka kenbe la, nou pa kab kenbe reyalite a. Donk, youn fè ke nou se de moun ki klouwe, lè m di nou an, atis an jeneral, paske Atis ayisyen ki nan HMI, nan konba, eksetera, ki gen chans ke viza petisyon yo poko rive a tèm, yo ka kontinye fè kèk bagay. Men otomatikman, 1 an pa rive, yo pral nan menm sitiyasyon an. Paske gouvènman ameriken klè sou sa. Amwen ke nèg la li gen yon paspò ameriken, li gen yon paspò fransè, li gen yon paspò kanadyen, y ap kontinye ba li pèmi de travay. Men yo di pa bay Ayisyen, pa sèlman Ayisyen, men Ayisyen nan lis peyi pou yo pa bay pèmi de travay, e mwen m still Ayisyen. E sitou moun ki gen paspò a. Ya, jisteman. Donk, avèk yon paspò ayisyen, yo pa renouvle. M pa konnen si sa pral chanje avèk le tan, men pou le moman la, tout suit, nenpòt atis ayisyen ki gen yon pèmi de travay ki pral fini, deja reflechi ki nouvèl estrateji ou pral gen paske al jwe Etazini pral konplike. Vwala. Bon. Nou sot tande e mwen antouka mwen map tann grand première JB lan Parolier Montréal. E se si ke m konnen dat la son ap soti e nap genyen l tou dat la nap gen tout enfòmasyon yo swiv imaj la kontinye abòne avèk imaj la nap gen tout detay yo. BIC M pa konnen si w gen yon bagay espesyal pou moun ki renmen BIC, pou moun k ap tande albòm nan, pou moun ki ap pral kontinye tande albòm nan. Deja, nou pa, nou poko, nou pa fè yon vant sinyati pou JB Sa m ta pral di w poko genyen. Paske, poukisa? Yon vant sinyati, jan m di l la, moun nan achte albòm, li vini pou siyen l pou li. Nou nan peryòd kote ke pa gen CD ankò. Sètadi ke pa gen anpil moun ki gen yon aparèy pou l jwe yon CD. Donk, li pa vo lapèn pou al depanse yon lajan fè yon stòk CD. Paske CD yo tou gen yon kantite pou fè. Donk, sa vin fè ke ou pa ka gen yon vant sinyati. Pa kont, nou menm, nou di fanatik yo, enjoy albòm nan, kòmanse koute albòm nan, n ap prepare yon konsè. Jibilan yon pawolye, le concert. Kote ke moun yo ap kab vin chita, vin tande n ap jwe albòm nan, vin chante avèk nou. Ok? E sa, li pa pou ane sa, se pou ane pwochèn. Se prepare yon konsè, li pran yon tan, li pran, ok. Men ane pwochèn, dat la pral vini ke moun yo dwe prepare yo pou yo vin nan Jibilan yon pawolye, le concert. Se premye bagay ke m te anvi di moun yo. Dezyèm bagay m anvi di moun yo, Le Chant Manié Bic, se liv ki gen anviwon 80 pousan tèks ke m ekri deja. Pa gen. Ou menm ki se fanatik Tizon Dife, pi piti bagay nou mande w. Slogan se, yon fanatik, yon chan manye bik. Liv la vann 25 dola pou 25 ane karyè m, w ap envesti 25 dola nan yon atis ou renmen pou gen èv yon atis ou renmen. Jiske la nou pa ka fè vant siyati, men nou ankouraje moun yo streame albòm nan, koute li sou tout sa ou kapab, sou tout platfòm yo, men sitou an siy ke w ap sipòte Tizon Dife a, depi w se yon fanatik Tizon Dife, se tankou se yon kat, se tankou se yon kat idantifikasyon li dwe ye pou ou. Ou pa ka yon moun vin lakay ou nan bibliyotèk ou pou pa gen yon chanm anibik epi pou kontinye fyè pou di ou se fanatik BIC. M pa pale a moun ki pa kapab. Gen moun ki pa ka envesti 25 dola pa achte liv. Se pa de Men ou menm ki kab fè l, se pi bon fason pou di BIC mèsi pou sa m kite pou pitit ou. Paske san nou pa rann kont, pitit n ap fè jodi yo, 10 an, 15 an apre, si se konsa bagay la prale, kisa n ap ka fè yo koute? Ou konprann? Li pran BIC anpil sakrifis pou l fè de bagay ke pitit ou, si l bezwen referans nan sa Ayiti ye, menm si l pa fèt ann Ayiti, sa pran yon kou. E m fyè, e m ap refè l si m gen m refè l. Men yon fanatik, yon chanm anebik, ou menm ki se fanatik BIC, ki ka ofri tèt ou yon chanm anebik, si w pa bay tèt ou li, m konsidere w gen yon ti pwoblèm pou al rezoud byeneme. Al rezoud ti pwoblèm sa a, epi veye m pou ane pwochèn pou le grand concert de Jibilan yon pawoli. Mèsi BIC, m byen kontan nou te gen yon bèl konvèsasyon otou de pakou BIC, men an menm tan nou chita sou le chant magnébique, epi nou pase rete kalma kò nou nan Jibilan yon pawoli. Se yon bèl konvèsasyon, m byen kontan nou te fè konvèsasyon sa a. M ap raple nou, emisyon sa a te rann posib gras avèk Metòd Sèvis, se youn nan antrepriz k ap ankouraje, k ap ankadre tout jèn antreprenè ki genyen, menm o nivo òganizasyon nan kominote a. Mèsi BIC, m te byen kontan. Te resevwa nan DM Show, n ap kwaze pou lòt pi bèl emisyon. Mèsi a ou menm ki te pran tan, ki t ap gade emisyon sa, n ap kwaze pou lòt pi bèl emisyon. Kontinye stream mizik Jibilan yon pawolye, albòm nan disponib sou tout platfòm. Mèsi.